Lè pa w la rive, se Ti Koze Kretyen. Depi w wè lè sa rive, beng, pran ti chèz ba w, avan w dòmi, avan w monte kabann ou, ebyen, nou pral pase yon moman ansanm. Waw! Ti Koze Kretyen, toulèjou. Paix et la grâce de Dieu soient avec vous. Nou salye w dans le nom de Jésus ki gen tout pouvwa. Se pastè Jude L. Point. Donk, pran ti chèz ba w pou w kapab kontinye beni ansanm avèk mwen nan pwogram Ti Koze Kretyen, sa Satan panse a, se pa sa, pou nou kapab avanse pou la glwa de Dye. E sitou, pwogram sa se pou ede chak moun ki gen yon fwaye ki vle divize, ki vle kraze, e djòb ènmi an se pou kraze maryaj yo. Donk, Dye ba nou misyon pou nou kapab pote e kolabore e pataje pou nou kapab restore kèlke fwaye ki soti pou yo kraze, pou yo brize, pou yo elimine. Epi pou demen si Dye ve, pou yo pa gen tèt ansanm ankò. E gen fwaye k ap byen mache, se ènmi an ki toujou chèche mwayen pou rantre anndan fwaye a, pou divize l. Kidonk, m ap di w sa, chè frè e sè, ami dans le Seigneur, se nou menm ki pou pran mezi de prekosyon, yon fason pou nou konnen fwaye Bondye fin ba nou an, se pou nou jere fwaye a, se pou nou jere sa Bondye ba nou. Paske, depi w wè ou gen yon bon bagay nan men w, ènmi an toujou ap anplwaye dè fòs pou li elimine l. Sa k nan men w lan, li bon. Pandan l bon an, ènmi an ap fè w wè l pa bon. Souvan ou gen dwa gen yon bon mari nan men w, ou konprann, bon mari. Ènmi an gen teknik li fè, li fè w vin wè mari a pa bon. Wè, e konsa tou konn gen yon bon madanm nan men w, ènmi an li fè teknik pou vin wè madanm nan pa bon. E se lè ènmi an fin fè tout deblozay sa yo, pi devan ou pral di mari a te bon, oubyen mesye a te bon pou mwen. E kanmenm w ap regrèt. Se konsa l ye. Wè, se konsa l ye. Mwen menm, m vini, m jwenn misyon e manda pou m vin ede pèp Bondye a ki souvan ki vle pèdi batay, ebyen depi w ap swiv nou, ou pran konsèy, ebyen w ap pote laviktwa nan sa w pa ka sipòte a. M pa ta renmen se lè pa itil pa la, kounye a pou di li te itil. E l ap konsa kanmenm. Souvan ou konn ap kouri pou larivyè, oubyen ou konn ap kouri pou lapli, ou tonbe pou larivyè a. Souvan, sa k koz sa? Se paske ou pa valorize sa ki nan men w lan. Lè w gen yon mari, fòk ou ba l valè. Paske se li ou genyen. Ou pa gen lòt. Se li k pa w. Se ou ki pou cheri li. Se ou ki pou pase men nan tèt li. Se ou ki pou fè l santi l byen. Tout kote l pase, se pou l santi madanm li renmen l. Tout sa l ap fè, se pou li wè prezans madanm li nan sa l ap fè a. Poukisa? Anpil madanm konn di mesye a gen defo. Kiyès ki pa gen defo sou latè a? Tout moun gen defo nèt an jeneral sou latè a. Men se ou k pou chèche sa ki bon an, epi w ap kouvri tout sa ki pa bon yo. Kidonk, mè byeneme, si w ap plede ap chèche, w ap kirye pou w ap chèche sa ki pa bon nan mesye a, ebyen, al final, fwaye a ap rive yon moman, lè w ap chèche l, ou p ap wè l. Paske, w ap chèche sa ki pa bon nan li. Men, si w te pran dispozisyon ou chèche sa ki bon an, ou t ap kouvri sa ki pa bon yo. Ou pa t ap gen tan pou wè sa ki pa bon yo. Se youn nan rezon, si w al fè analiz, w ap wè gason an se yon bebe li ye. Bebe a, li gen yon jan l ap kriye, nou deja konnen kisa l bezwen. Konprann? Kisa li gen bezwen ki fè l ap kriye. Il en est de même, gason an tou, gen kèk defo ou ka di l genyen, se paske ou pa chèche konnen kot pwoblèm nan ye ki fè ou kite pwoblèm nan miltipliye. Donk, mè byeneme, paske ou ka gen mesye a la, ou pa ba l respè, ou pa fè sa li ka bon pou li nan fwaye a. Ok, ou pa fè yo. Ou tankou yon moun, ou gen mesye a, se kòm si li la. Ou konprann, li la pou l bay kòb, pou l bay manje, epi se fini. Oubyen monte kabann, se fini. Ay non. Fò w valorize sa w genyen an. Fò w fè l santi li se yon gason ki chèf mezon an, ki chèf ou. Paske se Bib la ki eksplike nou konsa, gason an se chèf madanm nan. Lè l se chèf madanm nan, sètadi pou l pran swen madanm nan, pou l bay madanm nan sa l bezwen. Mesye, nou tande? Se pou nou bay madanm nan sa l bezwen pou pwoteje madanm nan, pou fè madanm nan santi li se vrèman metrès kay la, pou li fè tout sa k nesesè pou l okipe mari l, pou l okipe kay li, pou l okipe timoun li. Donk, fòk nou pran responsablite nou, mesye, antanke gason ki chèf kay la. Lè ou di ou se chèf kay la, se pa tonton makout kay la non, Bib la di. Non. Bib la pa mande pou tonton makout kay la. Bib la mande pou chèf mezon an. Lè ou chèf, ou se moun ki la pou pwoteje. Ou pa vle wè dezòd. Ou pa vle wè lè bagay yo ap mal mache. Ou pa renmen lè yon moun ap abize moun. Men, ou pa ka chèf. Se kraze w ap kraze madanm nan ak kout pye. Se kraze w ap kraze l ak kalòt. Menm lè ou ba l manje, se vre, li pa ka gen bon apeti. Pawòl k ap sot nan bouch ou, souvan, se tankou se yon grenn kanno ou lage nan lestomak madanm nan. Ou mèt tande tout bagay, madanm sa pa ka viv byen vre, li pa ka alèz. Ou konprann? Li pa konsa, mesye. Lè nou se chèf, fò nou pran mezi de prekosyon pou nou kontwole fòm chèf nou an. Li pa menm jan avèk chèf terès. Ok? Menm jan avèk jan yon seri de moun, yon seri de polis, yon seri de leta ap fè bagay yo. Donk, Labib rele nou chèf, se pou nou vin pran responsablite nou. Pa lage responsablite nou sou kont lòt moun. Fè devwa nou, cheri madanm nou, fè l santi l byen, pase men nan tèt li, dyaloge avèk li, fè l santi li la pli bèl. Pami tout fanm yo, li pli bèl. Poukisa? Se li t pou ou. Se li t pa w. Se li k ap fè w byen. Il en est de même, lè w pran responsablite w antanke chèf, w ap toujou wè madanm nan gen bezwen. Li lan nesesite. Li gen bagay l ap toujou bezwen. Ou menm ou toujou a la rechèch pou jou fè l, pou jwenn li e pou fè madanm nan gen souri nan lèv li. Ou toujou gen yon sipriz. Ou toujou gen yon bagay w ap chèche kote ki pou fè madanm nan santi l byen. Donk, frè m yo, sè m, zanmi m k ap swiv mwen, m deja di w sa, pandan Jezi pako vini an, fòk nou chèche mwayen pou nou viv kòm moun ki fè tout sa Labib mande pou nou fè, paske medam yo, yo se vrèman èt ki fèb. Ok, yo fèb anpil, yo trè sansib tou. Ok, yo trè sansib. Yo toujou bezwen konnen sa k ap pase. Ok, bò kote mari yo, yon fason pou yo kapab konnen, ebyen, kòman mari l ap dirije chak bagay. Fòk ou pran mezi de prekosyon, mesye, pou nou pa di se dyab k ap kraze fwaye a. E poutan, se wòl chèf la nou pa byen pran. N ap joure madanm nan maten, midi, swa. N ap bay move jan. Ebyen, li pa bon ditou, frè m. Si se nan sans sa a, fwaye ap rive yon moman, se gade w ap wè madanm nan pa gen apeti. Menm lè gen manje anndan, li fè manje a, pa fòseman. Epi, li pa manje vre. Bouch li pa gou. A, mesye, antanke chèf, an nou pran mezi de prekosyon. E pou nou toujou, toujou prè o sèvis madanm nou. Toujou di l bèl, toujou dakò pou nou di, a, m santi ou tankou yon pòm. De jou an jou, m wè w ap fè ti gwosi, m wè ti po w ap chanje koulè. Konprann? Fò nou fè ti dyalòg sa a. Lè sa a, madanm nan ap santi l pi byen e l ap santi l alèz. Konsa tou, medam yo toujou bezwen pou mari yo toujou fre, pou mari yo toujou bèl tou, ok. Medam yo toujou vle pou mari yo pi chèlbè pami tout gason. Ok, lè konsa, nou menm fòk nou dakò pou nou pran swen kò nou, pou nou rele sou kò nou, pou nou konnen, pou nou benyen, ok, pou nou met rad nòmal sou nou lè n ap pran lari. Medam yo renmen sa anpil wi mesye. Lè n ap pran lari epi pou dam lan santi nan tout gason k ap mache nan lari a, mari pa l la pi fre. Sa fè, mesye, fò n pran mezi de prekosyon pou mari, pou madanm nou ka santi yo gen yon gason ki nan men yo. Kidonk, kòd la jodi a, se, ban m wè, C tirè 09 5 24. Ok? Nan videyo yo, m toujou di n ap lage yon kòd pou moun ki jwenn tout nèt, ebyen, li gen yon kado espesyal nan mwa jen an. Kòd la, C tirè 0 9 5 24. Wi, kodigo a, C tirè 0 9, 5, 24. Sa fè twazyèm kòdigo nou lage la. Twazyèm kòd. Wi, frè m, sè m, m ankouraje nou pou nou bat, pou nou manifeste prezans Bondye nan maryaj la pou l pa kraze, nan fwaye a, fiyanse, tou sa fò nou pran mezi de prekosyon pou nou kapab avanse. Donk, medam yo, e mesye yo, travay, yo bay kòb, paske gen nan mesye yo bay kòb, malgre yo bay kòb, men bagay yo ap mal mache. Lè mesye yo ba nou lajan, fòk nou byen dirije lajan an tou. Pa gaspiye lajan nan sa nou pa t dwe gaspiye. Pa achte sa nou pa t dwe achte. Paske lajan mal pou fèt. Ok, frè m, sè m. Gen nan mesye yo bay lajan, yo bay lajan vre. Lè yo vin ak kòb la, gen nan mesye yo, menm nan travay la, yo pa manje. Yo pa achte anyen ditou nan kòb la. Lè yo vini, yo bay lajan. Konsa tou gen nan medam yo, lè lajan vini, yo gaspiye lajan. Non. Lajan mande pou nou gen kontwòl. Lè lajan rantre, pou lajan fè sa l dwe fè a. Lajan pa sipoze fè sa l pa t dwe fè a. Lajan dwe fè sa pou lajan fè a egzakteman. Ok? Dwe fè pwovizyon. Nou dwe peye kay. Dwe achte bagay pou nou met sou nou. Men, gen tou, fò nou sere yon ti bagay. Paske nou pa konnen ki lè maladi ka vini. Ou pa konn ki lè yon sipriz ka antre. Fòk nou pran mezi de prekosyon nan sans sa pou nou. Sa yo konn koz lanmou an vin pa gen apeti tou wi. Lè mesye a gade l wè tanzantan l vin ak kòb la, kòb la pase. Tankou se nan goumen ou ye avèk kòb la medam. Sa koupe apeti moun nan wi. Haa, ou pa t konn sa. Fò n pran mezi de prekosyon pou si sa pase nan mezon nou, pou li pa fè ravaj. Paske lè yon kay razè, se yon gwo koze. M pa ta renmen lè w anndan mezon an pou mezon an kou yon razè pase ladan l, epi lè w gade, ou wè razè a, li kraze lanmou an. E sa k fè w wè nan Kolosyen 3, vèsè 13, li di, Se pou nou youn sipòte lòt, pou nou youn padone lòt. Wè, si youn gen kont ak lòt. Wi, wi, se pou nou youn padone lòt, menm jan Kris te padone nou. Wè, si nou pa mete le padon anndan fwaye, anndan maryaj la, ebyen, kapab genyen yon gwo, gwo, gwo pwoblèm ke nou gen dwa difisil pou ranje l. Donk, se pou nou pran mezi de prekosyon pou nou kapab pote laviktwa nan travay sa a Bondye mete pou nou fè a. Chèf, se pa kout pye, se pa kalòt, se pa goumen, se pa joure, se pa kite madanm nan abandone, se pa chèf la sa. Se pa kite kabann nan bay madanm nan, non, sa a non, e pa konsa, chèf la, chèf leta, e pa konsa, tande. Se pa kite medam nan nan salon an, ou menm ou lan chanm nan, non, e pa konsa. Ok, pa kite medam yo ap soufri, epi n ap pran kòb la, pote l lòt kote. Gen moun, kay yo ap soufri, epi lajan an menm, li yon lòt kote. Bon, mesye, fè respè nou, pran mezi de prekosyon. Dye pa voye medam yo pou yo nan tout soufrans sa. Soufrans, e pou yo anndan kay la, pou y ap soufri. Non. Tout soufrans sa yo, li pa bon pou yo. Lè w rive yon moman, se lè madanm nan vole l ale l kite kay la, ou pral di, oh, madanm nan te bon wi. Konsa tou, lè l te la, epi w te wè l bon, e pa pandan l fin ale a, kounye a w pral wè l. E w ap wè sa wi frè m. Ou wè jan w ap repouse l, ou wè jan w ap gade l anlè, ou wè jan w fè l santi l mal, gade pou w wè. Pito w pa chanje sistèm nan. E jou kite se madanm nan kite kay la nan men w frè, li pap tounen non. Li difisil wi frè. Antouka pran mezi de prekosyon pou sa pa rive. Paske vrè lanmou an, li gen gwo sinifikasyon l. Ok? Vrè lanmou an, se pou nou pataje ide nou. Ok? Men avan tout bagay, se pou nou gen lamou ki tankou yon kòd k ap mare nou ansanm youn ak lòt, daprè Kolosyen 3 vèsè 14. Antouka, frè m, sè m, piga w di m pa t di w sa, pa kite lè mari a kite kay la, l ale, se lè sa a ou pral di, wou, li te bon wi, li te bon wi, ni madanm nan tou. Pran mezi de prekosyon. Sonje Jezi ap toujou vini an. Pandansetan Jezi ap toujou vini an, fòk nou fè anpil preparasyon, yon fason lè l vini pou l jwenn nou byen prepare, frè m, sè m. Paske, ou wè lanmou ou wè la, e si nou youn renmen lòt, Bondye abite nan nou, oke? Fò lanmou an pa gen trayisyonèl anndan l. Paske si nou youn renmen lòt, Bondye abite nan mitan nou. Wè kòman Bondye vle chita nan mezon an, li vle chita, li vle abite nan nou. Ok, nou renmen tout bon tankou Bondye lè nou youn renmen lòt. Èske nou tande pa gen la, pa gen laperèz nan lanmou an. Toujou kenbe fèm pou nou pa divize. Donk, m ap toujou di nou, kòd la jodi a, se tirè 0 9 5 24. M renmen nou, pa lage, sonje Jezi ap toujou vini. Piga youn ap goumen ak lòt. Paske fwaye a, mete Jezi ladan l pou tout bagay mache byen.